sa pou pran ren yo, pou pran kè yo, pou vann avèk Clinton, fo demokrat. Gon ekip fo demokrat nan peyi a, se demokrat pou mande lajan, pou mande peye kay, pou mande batize maryaj, pou mande kòb antèman, men se pa demokrat ki kapab ba nou demokrasi. Yo menm yo te ba nou de manda politik pou demokrasi. Ebyen, piske moun sa yo ki di yo agoch, se la yo met tèt yo, kite yo ale, pèp ayisyen an. Se demokrat, fo demokrat, nasyon, e machann esklav Clinton ki la. Se menm yo menm nan nan peyi Dayiti ki mare sosis ki ame ACPT a. Ebyen, nou pa ka pè dèyè yo. Si yo pè agoch, an nou pè adwat nou menm. Kòm yo menm yo foure tèt yo yon kote, nou menm nou di nou pè adwat, n ap tann ekip prezidan Trump la. Ebyen nan peyi a, jewopolitik la nou konnen se li k enfliyanse l. Nou menm, nou pa agoch. Peyi a, kite moun sa yo ale pou kont yo. Nou menm n ap pè adwat, n ap tann prezidan Trump. E n ap di yo sa, n ap di malpwòpte yo sa. Depi yo pa retire kaka sa yo la nan meri a, n ap bloke l e n ap fèmen meri a. Paske yo kaka sa yo pa itil pèp la anyen la. Pa gen majistra anndan komin nan. Ok, pa gen majistra anndan komin nan. Bèt se li ki kraze vil la, tout vil la kraze pa bò avèk bèt lan. Ou wè, nou mèt arete mèt la, Levèk, direktè meri a, Levèk, yo arete moun sa yo. Se moun sa yo mete pou vil la eta sa. Nou mande yo arete Levèk ak tout bèt lan. Ou konprann? Bèt lan ap fè 35 mil dola pa jou sou waf la. Kòb sa pa rantre nan meri a, ou konprann, se nan bèt kòb sa rantre. E nou mande pou yo arete Bètran ak tout Levèk. Dakò, mèsi. Gade non mesye, jodi a nou la coalition pour sauver la commune, jan nou te anonse avèk la repiblik ke batay la lanse nan tout peyi a. Nou di batay la lanse 1 kont ensekirite, nou di batay la lanse 2 pou ke nou egzije leta debloke tout wout nasyonal yo. Paske nou konstate tout pwoblèm anndan peyi a se wout nasyonal yo ki bloke an. Ki fè ti malere, malerèz pa ka al chèche lavi pou pitit yo. Mwa janvye k pral rive la, gen anpil timoun yo pral voye tounen pou kòb lekòl, paske paran yo pa ka al ravitaye, paran yo pa ka al fè komès pou kapab peye lekòl pitit yo. 3, nou di nou nan lari a, tout otan ke pa gen yon desizyon ki pran, depi jodi a rive 7 fevriye, ke komin Tigwav ap bloke. 1, n ap bloke DGI, paske nou konnen se DGI k ap bay pouvwa santral la lajan. Si ke ou non kominote, taks pèp la pa ka tounen jwenn pèp la, nou menm n ap bloke tout enstitisyon leta k ap jenere lajan yo. 2, n ap bloke ladwàn, paske dwàn sa gen twòp koripsyon ladan l. Nou gon meri la, depi 2 a 3 zan k ap ranmase lajan anndan peyi a, pa janm gon pil fatra ki ranmase. Mezanmi, fòk nou gade, fòk nou gade kòman komin nan ye, kòman komin nan sal. La Coalition pour sauver la commune. Nou di batay sa, nou lanse l atravè tout peyi a.